Byen petèt ou p ap viv nan peyi Brezil, men ou kapab gen anpil moun k ap viv nan peyi Brezil ki pèdi benefis sa a. Tanpri, si ou tonbe sou videyo a, pataje l. Ou kapab mete l sou stati WhatsApp ou, ou kapab pataje l sou Facebook, ou kapab pataje l nenpòt kote. Ou p ap konnen konbyen moun ou ede. Devwa m se pou m enfòme w, mwen menm mwen fè travay pa m nan. Ou menm, ou gen pou fè travay pa w. Se ede m pataje videyo a. Lè sa, li kapab rive jwenn plis moun ki kapab epanye de defisi sa yo. Kisa l ye? Jodi a nou pral pale de salário maternidade. Salè sa a nan peyi Brezil se yon salè chak fi gwo vant li t ap travay, apati 8 mwa gwosèz, li kapab kanpe nan travay la pou l ap touche jouskaske timoun sa a li menm li arive genyen 3 mwa. Men gen anpil konpayi ki ajoute yon mwa, gen anpil konpayi tou ki ajoute 2 mwa. Men kòb sa anpil moun benefisye l deja men yo pa konprann kijan kòb sa fè rive nan men yo. Poukisa yo sèlman kouche epi y ap touche. Jodi a pran chèz ou pou chita, m ap eksplike w e ou menm tou ki t ap travay epi ki vin p ap travay ankò, ki vin arive gwo vant, ebyen ou menm ou gen dwa gen benefis sa a tou ou pa konnen. Mwen pral bay tout detay sa yo. Men pou w konprann fòk ou gade videyo a jiska lafen. E lè w fin gade l tou pa neglije pataje l. Lè w ap travay nan peyi Brezil, ou se yon fi, ou arive gwo vant, yo pa ka voye w ale. Menm si ou ta gentan gwo vant dep anvan w antre yo pa t konnen, depi kanè w siyen, yo pa ka voye w ale. Yo pa ka kanpe yon moun ki an gwosèz nan travay nan peyi Brezil. Depi w an gwosèz, ou pwoteje. Kèlkeseswa sa k pase, yo pa gen dwa pou yo voye w ale. Ebyen, salè matènidad la, lè w ap travay. Ou menm k ap travay depi ou gen 8 mwa gwosèz, ou sipoze pran repo dènye mwa a plis 3 mwa y ap peye w. Pandansetan ou t ap travay, konpayi a gen devwa pou l peye w chak mwa jan ou te konn touche. Sèlman m pa mete hora extra, m pa mete pwodiksyon. Sa yo yo menm yo pa ladan l. Men si toutfwa kanè w li menm li te siyen 2000 reais, ebyen 2000 reais la lè yo fin retire sèlman FGTS la ladan l, UNSS, ebyen rès kòb ou tout sipoze tonbe sou kont ou. Men, kòb sa egzakteman pa soti nan men konpayi travay la. Kòb sa soti dirèkteman nan Previdência Social. Byen petèt ou kapab wè chak mwa konpayi a peye w. Gen moun ki pa t gen kont bankè se nan men yo te konn peye yo. Chak mwa, yo òdone pou y al pran kòb la nan travay la, oubyen yo gen dwa anvan yo akouche yo di mwen p ap ka vin touche, se mari m k ap vin touche pou mwen. Gen kote ki ka asèpte, gen kote ki p ap asèpte. Men li pi bon lè ou gen kont, depi ou gen kont bankè ou, chak mwa, kòb sa a li menm l ap tonbe sou kont bankè ou. Pandan gouvènman li menm li òdone pou travay w ap travay la peye w chak mwa. Poukisa? Souvan, kòb sa yo konn pran tan pou touche yo. Lè ke ou p ap travay, se gouvènman dirèk k ap peye w, ou gen dwa pran 3 mwa, 4 mwa, yo ba ou tout ansanm. Men dèske ou nan travay, yo pa vle w soufri, yo bay konpayi a obligasyon pou l peye w chak mwa, epi konpayi a li menm li gen kote pou l al pran kòb sa a. Paske Leta ap remèt konpayi a kòb sa a. Anpil moun pa konprann reyalite kòb sa a, ki se salè matènidad. Gen yon lòt bagay ankò. Lè ke ou te gentan travay yon ane nan peyi Brezil, epi yo vin kanpe w, ou pran segoul. Segoul ou fini, ou vin pa nan travay. Pandansetan ou pa nan travay, ou vin arive gwo vant. Ou toujou gen salè matènidad la. Gen anpil moun ki pèdi benefis sa a akoz yo pa konnen. Depi ou fin tonbe ansent, lè ou gen apati 6, 7 mwa jiska 8 mwa, anvan ou akouche, ou sipoze ale nan Previdência Social. A di Previdência Social la, se la w ap kapab fè tout demach yo pou w kapab jwenn kòb sa, paske ou p ap travay. Si w ap travay, mwen sot di sa deja, konpayi a li menm l ap peye w chak mwa. Men si w p ap travay, ou gen obligasyon, apati 7, 8, 9 mwa, pou w ale, pou w al fè reklamasyon kòb sa. Yo gen yon papye oubyen yo gen kote y ap direksyone w, menm yon sant entènèt kapab ede w, si toutfwa w pa gen yon moun ki kapab ede w. Mwen menm, mwen ede anpil moun nan sans sa a, mwen ede anpil moun jwenn benefis sa a. Men, byen petèt mwen pa konn ki kote w ap tande m, se sa k fè mwen di w, Si toutfwa ou nan sitiyasyon sa yo, penga ou pèdi benefis sa a. Ou tou souvan jwenn moun sou entènèt k ap di, voye pyès ou ban mwen, pa pran nan pyèj sa yo. Sa se gwo pyèj li ye. Si ou voye pyès ou, ak de nesans timoun nan, bay moun ki lòt kote ou pa rekonèt, moun sa a ka riske pran kòb ou a san ou menm ou pa okouran. Fè anpil atansyon, depi ou gen 6, 7, 8 mwa, sonje ou prale dirèkteman nan Previdência Social ki regle bagay INSS. Se la w ap kapab fè reklamasyon epi y ap di w men demach yo pou fè yo, epi pandan timoun nan fin fèt koulye a, w ap pote ak de nesans lan ba yo, yo gen dwa ba ou yon link, w ap voye ak de nesans lan ba yo, kòb sa a li menm, li gen dwa pran 2, 3, jiska 4 mwa menm. Men, yo konn bay tout ansanm. Gen moun ki jwenn chans, yo jwenn li mwa pa mwa. Ou menm ki benefisye kòb sa a deja, tanpri, kite yon kòmantè anba videyo a pou plis moun kapab konprann. Byen petèt, chans pa w la, ou ka wè se lè 4 mwa a rive, yo voye toule 4 mwa a ba ou ansanm. Gen moun, yo fè yo ouvri yon kont, souvan nan bank Bradesco oubyen Itaú, pou yo resevwa kòb sa a. Si w te gentan genyen l tou, pa gen pwoblèm. Men yo konn egzije w al ouvri yon kont espesyalman pou sa. Ou menm ki nan sitiyasyon sa a, ki pa t konnen, jodi a avèk Lòm Enfo a, nou vin eksplike w pou pa pèdi benefis sa a. Paske benefis nan peyi Brezil se yon pakèt, men souvan nou pèdi yo akoz nou pa konnen demach yo. Menm pwòp Brezilyen an k ap viv Brezil, yo pèdi anpil benefis akoz yo pa konn ki demach pou yo fè pou yo patisipe nan pwogram sa yo pou yo resevwa. Ebyen, mwen menm, mwen pa ta vle ou menm ou pèdi l. Mwen jwenn plizyè moun ki deja pèdi l. Paske gen yon kantite tan ou gen timoun nan fin fèt, ou p ap ka fè reklamasyon kòb sa ankò. Pandansetan, ou gen 8 mwa gwosèz, oubyen lè timoun nan apèn fèt. Men li pi bon, pandan ou gen 7, 8 mwa pou w gentan antre nan pwosesis sa a, si toutfwa ou p ap travay ankò. Men mwen di sa se pou moun ki te gentan travay. Si toutfwa ou pa t nan travay menm nan peyi a, ou vin tonbe ansent, ou p ap jwenn benefis sa a. Li p ap osi fasil. Men depi se yon moun ki te gentan travay, ou pran segou l deja, ou gen tout posiblite pou w resevwa kòb sa a. Gen anpil ka tou ki konn rive moun nan gen 9, 10 mwa travay epi yo kanpe l aprè l benefisye kòb sa a. Men li pli bon pou lè ou gentan pran segou l deja. Epi tou, fòk ou pa gen 3, 4, 5 ane depi ou kite travay. Omwen ou kapab gen 1 an, 1 an edmi. Ou kapab gen 1 an 8 mwa tou. W ap benefisye salè matènidad la, se kòmsi ou t ap travay. Salè matènite a, m toujou di nou sa, nan pli fò ka se 4 mwa li ye, 4 mwa salè nòmal, oubyen salè ou te konn touche a. Mwen di nou sa deja. Pou leta, se 4 mwa. Gen konpayi ki chwazi bay 5 mwa, yo peye yon mwa pou moun nan ka plis rete avèk timoun nan. Gen konpayi ki chwazi bay 2 mwa anplis. Men vrèman kòb ki soti nan men leta, se 4 mwa. E si toutfwa ka pa w la, se 4 mwa, yon konpayi deside ba w, se lwa a ki mande l konsa. Se menm jan avèk salè minimòm nan, majorite konpayi wè li pa gwo, yo pa chwazi peye moun salè minimòm. Paske si konpayi a wè travay ke w ap fè a, li gen anpil avantaj ladan l, l ap difisil pou l peye w salè minimòm. Se menm jan tou, konpayi a li menm li ka kreye yon benefis pou ou. Pandansetan ou al akouche, li di w bon ou mèt fè 6 mwa lakay ou, l ap peye w, men gen 4 mwa k ap sot egzakteman nan kès leta. Sa se kòb leta peye w paske ou te konn kontribye nan kès leta. Ou menm k ap tande videyo sa, mwen menm mwen fè devwa pa m nan, se pou m vin enfòme w. Ou menm ou gen lòt bagay ou kapab fè pou akonpanye enfòmasyon sa a rive jwenn plis moun, se pataje videyo a, abòne ak paj, aktive ti klòch la pou pa pèdi okenn nan videyo nou yo. Lè konsa, n ap rete ansanm pou nou kapab sove plizyè moun ki gendwa gen dout de enfòmasyon sa yo. Se te zanmi w, James Pablo.